DLS Production, Petit Dodjan Touka. Wè, m rele w la, se ke mwen bezwen pale avè w. Paske nan lavi, yo di w pa sipoze fè zanmi konfyans. Mwen menm, kòmsi se pa pwoblèm mwen genyen avèk zanmi. Ou ka gen zanmi, men si m elwanye de fanmi pa m, de fanmi pa w, se ke pou nou ka viv alèz. Ebyen se poutèt sa mwen wè m vini gratis kote m vin achte bèl kay ba ou pami tout moun ki gen lajan ap viv. Ou konprann? Sof ke se pa lajan m gen menm jan avè w, men m fè efò jis pou m ka rann ou erez. Ou konprann? Sa vle di ke mwen menm mwen pa nan bagay zanmi isit, zanmi lotbò, mwen m pa nan bagay sa. Ou konprann sa m di w la? Bon dakò cheri, koute byen, mwen gen zanmi yo, se pou lè w ap sòti, pou mwen ka distrè m tout sa, men zanmi yo gen limit, zanmi m gen limit, mwen kwè nan zanmi m yo, yo p ap fè m nenpòt bagay. M konprann sa w di a, men se pa tout zanmi ki pou konprann k avè w k avè w vre. Men, zanmi m yo, mwen byen avè yo lontan sa, men depi nou tou piti tou sa nou zanmi, mwen pa imajine yo ap janm fè m yon bagay ki mal. Men sèlman, m pale w jodi a, e ou gen pou w konprann sa m di w la si w wè l pa twò ta. Paske mwen menm, si w wè m te elwanye fanmi m, se pa move yo wè m pase sa, fanmi pa w se pa move yo wè m pase sa, men se jis ke m te vle viv alèz, ok cheri? Mwen konprann sa w di m nan, mwen konprann sa w di m nan, men. Enben ok, pa gen pwoblèm, jis pa gen pwoblèm, kòm nou la, m swete ke anyen pa deranje nou, mwen menm la, m fè yon ti repoze m la, jodi a m pa t gen travay, sa vle di m sou kont ou la, ban m ti ji m, ti vyann fri m la. Ok dakò, m pral fè ti ji pou ou, dakò. Wi! Dona! Bebe! Cheri! Men gen yon moun nan pòt la oh. M okipe la, m gen yon bagay enpòtan m ap regle. Atann, m ap pran ji a pou ou. Dakò cheri. Yes! Ou wè? Kòmsi de ou pa bezwen al okenn kote pou fè. Bebe? Fini. Wi. Men yon ti ji pòm mwen pot pou ou wi. Ok, mèsi. Ah, ou gentan prepare wi. Ah wi, m deja prepare. Oh, e vre? Oh, kiyès? Ok, ok. Mwen te gen Meme, Meme t ap vin kote m jodi an. Wi, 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 wi. Mèsi a ou. Ah wè. Ah wi, ti a la, byen jere wi. Dakò. Yo, gen madanm mesye w ap travay, sa se yon lòt bagay. Meme! Rantre non, rantre non. Bebe! Vini non. Cheri, men mwen. Oh, mezanmi m nan bebe. Bonswa. Bonswa. Sa va? Yeah. Chita non, piti. Mwen gen lontan m pa wè w wi. Mwen menm tou wi. Pitit jòd la, mari m pa al travay, li la ansanm avè m pitit. Wi, paske lè m te vin la, m pa t wè l. Non, ben wi, pitit men mari m. Ah bon? Kòmsi nou plen bagay a fè. Ou vrèman gen chans. Wi. Kay ou bèl wi. Wi pitit, nèg la mete m chita. Kisa? Nèg la mete m chita pitit, li achte tout sa m bezwen, achte machin ban mwen. Wè, lè m ap sòti, chwazi m chwazi machin pitit m pa bezwen. M byen kontan, m byen kontan jwenn yon bon nèg. Se pou m ap travay. M byen kontan jwenn yon bon nèg wi. Wi, wi. Se ou menm menm, pale m de ou. Ah pitit la, m pa gentan pale de sa, m pa gentan pale de sa. E vre. Pou de bagay fanm a fanm, nèg pa bezwen tande. M pa gentan pale de sa. Se vre pitit. Mwen konn toujou la bonjou. Bon mwen non. Bon ok, m pral bèl pou ou. Ebyen ok. Dakò. Cheri m ap vini, m fè la zanmi m. Dakò bebe. Nèg la mete m chita, chita, m sa m bezwen. Yeah, ok. Wè, lè m sòti, chwazi machin. Ça va? Oui, ça va. Et toi, ça va? Oui, oui, ça va. Wè, ou konnen, kòmsi nou pa al travay, men nou deja gen biten nou ka regle la, se yon transfè. Yon lajan y ap voye ban mwen la, m ap kontwole. Ok, ok, se byen sa. Wè. M aprann kontabilite tou, wi. Se vre? Ebyen, pa gen pwoblèm. Men m poko jwenn travay. Ou pa jwenn travay? Men non. Bon, ok, bon. M ap pase pou m pale a madanm mwen. Wi. Men ji an, wi. Oh, mèsi. Bon, mwen bay mwen nan ke ji lakay ou menm. Oh, men non, pitit. Yon ti ji pòm, wi, pitit. M byen kontan pou ou, wi, ou vrèman chanseuse. Wi, wi, pitit Bondye, Bondye. Bondye. Cheri, wè, wè, men yo fè voye lajan pou mwen la. Ah, wi, wi, wi. Apre sa la, m p ap ba w manti. Yon lòt machin, sa w te mande m nan, Jeep la. Ya, ya. Sa nèt. 2020, m bezwen. Pa gen pwoblèm, cheri. Gen mwayen, ou genlè pa wè sòm nan. Ou pa menm ka kontwole zewo yo dèyè l, non. Ya. Wè. Eh, ça va? Wi, ça va. Hey, di m non, pa manje jodi a? Bon, anfèt, pita nou pral manje nan restoran. Ah, depi m pa ka gade la, mwen pa sou chodyè, mwen jis ba tout ti tan. M dakò, m dakò. Ou konnen bagay la fasil. M dakò. Wi. Bon, m di w, ban m nouvèl fanmi an nan, bon nouvèl manman w. Wi, mwen pale avè yo nan telefòn, men nou plis wè chak fen mwa. Se chak fen mwa, paske mwen menm avèk mari m nou viv yon kote an pè, nou pa tèlman nan mèlmèl avèk fanmi. Wi, se byen sa. Eh, cheri, ban m di w, mwen gen yon zanmi m ki rele m la. Jis, m gen yon bagay m ap pran, ale pase yon chemiz pou mwen, silvouplè. Bon, bon, dakò, dakò, dakò. Apre sa, M renmen jan nou viv la. N ap tou depoze, n ap tou depoze. Ah, ok, se byen. Ou pa la fanmi, bebe? Wi. Ah, wi, oh wi! Dakò, cheri. Aksyon. Bon, ki wout w ap fè? Ah, lè m ap montre w. Ou gen machin? Men non, bon, m p ap travay. M pa konnen, m pa konnen si m ap tounen la. Ou te ka mete nimewo w, epi se konsa. Men non, depi w rele madanm mwen an, si w bezwen, m ka pale avè w. Men non, sa pa anyen. Men non, depi w rele madanm mwen, l ap bagay paske li toujou bagay, li pa di klè m te pran nimewo la. Se pou sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Men dakò. Wi, wi. Bon, m fini la. Mwen espere ke tout lajan an antre lè m vini. M ap kite òdinatè a tou louvri. Apre sa. Ebyen ok, ou mèt tann madanm nan la, jis m pral prepare m, nou pral sòti. Ebyen ok. Dakò? A manzè manzè byen la menm. Ti grenn nèg sa panse li te ka jere l? Ebyen nou pral jwe yon jwèt cheri. Sa manzè panse li a menm? Oh mari, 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 e mwen menm, sa m ye? M pa ka gon nèg? Ebyen ok cheri Dona. Nou pral jwe jwèt la cheri. Ti grenn nèg sa ou pa ka jere l, se mwen k pou jere l pou ou. Sa m fè? M pral pot key ou, epi m gen plan pou ou. Si m pase nan plan A, m pa bon, m ap pran plan B pou ou.